Pa nou tout rete frèt mesye, pa gen gwòg la mesye, pa gen anyen menm mesye oh oh, m pa konprann non. Pa gen anyen menn, maten an lari a yon ti jan frèt menn. A men m anvi fonksyone mwen, m anvi fonksyone maten mesye, jan l ye fò m fonksyone. Pa gen ledi ditou bò isi a menn. Ba, a monchè, pa gen ledi menn. Si n pa met kò n deyò nou pa jwenn ledi. Men toujou plen ledi k ap pase. Bon mwen. Konn chèche n pa ka ret la pou fanm. Bon mwen m toutan m la monchè m pa toutan m la m pa wè okenn ledi menn. Mwen m anvi fonksyone maten mesye fò m fonksyone. Ann eseye poze n deyò a nou pa jwenn ledi k ap pase. Ann al poze n deyò. Men si nou ta ye. Sa pou l ta ye la yon krèy pou l ta ye. Krèy pou l ta ye menn. Bon jan m renmen krèy mwen mesye sa ta woule mwen. Krèy la bon plis ladan tout sa k pase. Ann sot deyò, ann sot deyò. Ann sot deyò. Wè lè m rele vin adan krèy mwen ye. Krèy li ye monchè. Nou pa ka pale fanm deyò. Sa nou poste deyò a pito. Nan koridò sa wè boujwa pou dat. Bon men nou chita nan pa pou jan mwen ye. Oh, ou fèk vin la menn ki oh. Kilè bagay yo te fasil kon a menn? M sipoze se yon limena k ap pase la. Oh zo monchè ou pa ka twò cho menn. Mal frape. Mal. Oh, eh, bèl ti manman. Men sa pa pwoblèm, sou sa ye nou cheri. Sa pa pwoblèm, se sa vyen sa, sou sa vyen nou. Bon, m pa ret bò isi an non, men m pase bò isi an souvan. Ou pase bò isi an souvan? Tout tan m la m pa janm wè w. Bon, sa ka rive. Èske chita chita ap veye m? Non, sa ka rive. Bon, pa gen rapò a sa, ou bezwen m? Non, premye fwa nou se yon bèl krèy ki pase. Sa vle di nou ta renmen chofe solèy sa a paske nou nan nesesite nou bezwen la. Nou bezwen, kòman? Ou bezwen oubyen nou bezwen? Nou tout bezwen moun. Pou m byen di w nou pa dwat. Ou fin bezwen pou n fè yon krèy. Mwen lòt zanmi kòmsi bagay kòmsi la. Zanmi non. M fonksyone mwen menm sèl, epi m mache avè l. Men sèl ou menm nan pap pi fò sa li Te men te men son lòt ou pa bezwen tou a bagay se lè pou sèl Non, m pa gen zanmi bò isi a. M gon zanmi pa m tou bò isi a. Pardon? Nou twa, w ap aksepte nou twa fè krèy la. Ou gen anpil lajan? Bon, se pou lajan se. Ou ka pran yon ti milyonè pou chita la. Ay, se pou nou gen lajan, m pa gen. Mache devan, kay la e pou nou. Non, mèt mache. Mache, sa pa pwoblèm. Kay la e pou nou, fè 4 minit. Ay, bèl timoun nan menm bagay. Ta byen, ta byen renmen fonksyone osi. Dyalòg la gentan fèt depi deyò a menm. Se chanm ye menm, gentan chofe. Ah, men ou pral lajan nan men w, cheri. Ou chofe men fòk ou gen lajan nan men w. Men ok, konbyen kòb n ap bezwen? Konbyen kòb n ap bezwen? Imajine w nou 3. Anpil bagay. M pa gen pwoblèm sa men anpil bagay. Sa m ka gade w byen cheri paske m wè w sanble yon bèl kreyati. Retire linèt la. Bèl bèl mwen renmen bèl ti. Bon konbyen nou gen kòb bagay sa yo mesye oh oh. Mwen menm pa wè. Pa gen pwoblèm met bagay nan menm. Men lè wè pou kòmantè la cheri. M pa gen pwoblèm sa. Mwen lajan m bezwen. E maten la. Bon mwen m sou fonksyone mwen m sou kraze. Non e nan menm la non. M sou kraze mwen m sou kraze mwen. Ou pral pran pou tout kòb sa la. M pa gen pwoblèm sa depi m jwenn lajan. Depi m jwenn lajan. 2 mwa ou poko ka ale la paske ou gen bagay nan men w la ou pral pran bagay. 2 mwa. M pa gen pwoblèm sa. M pa gen pwoblèm sa. M pa pran bagay. Pa bouje, pa bouje. E pa fè nou toujou. Avanse, avanse, avanse. Avanse, avanse. E krèy nou bezwen pral fè krèy avè nou, avanse. Nou menm jèn gason, nou gen sa pou defo. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, avanse, avanse. Avanse, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la, pa bouje. De men anlè, de men anlè nou tout. E krèy nou bezwen pa vre? Nou bezwen fè krèy avè nou? W ap fè krèy. Èske ou pa bezwen riske la, cheri? Ou mèt pran tout bagay ou ale. Ou mèt ale, cheri. Nou pale twòp. Oh, oh. Pa krèy nou bezwen? Pral ba nou krèy. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. E krèy nou bezwen, pa vre? Se pa krèy nou te bezwen, bann ti mawozo. Ba nou krèy. E krèy nou.